Depi 2021, Gédéon Jean, nou pa konn sa l ap regle anndan peyi a. La jwenn Ariel, e li patisipe nan tout sa w wè genyen nan peyi a. Li t ap sipòte Ariel, li gen moun nan konsèy prezidansyèl la, Frinel, li gen yon minis nan gouvènman ki se minis afè sosyal, menm, m pa di se pa dwa ke l genyen non, menm pou kesyon etik, m pa di l pa t gen dwa, menm pou kesyon etik, li pa t dwe kandida pou sektè dwa imen an. Paske li siyen, paske li siyen akò 3 avril 2024 la. Li nan konsèy prezidansyèl la, avèk Frinel li mete, epi li gon minis nan gouvènman. Mwen di pou ke, m pa di e dwa l pa genyen non, m di menm pou kesyon etik. Donk, kite yo, yo mèt ale, kite ale. Y ale kite ale pran dezyèm rezidans. Hein, sa w di? Pou, non, pou moun ou site yo, ke se konseye Frinel Joseph ou di ke se kowonpi yo revoke eleksyon nan Plato Santral, ke se mesye Gédéon Jean, yo t ap tande la, ou se yon pèsonalite piblik, responsab dwa de lòm, se sou antèn nou.